Mes amours, kòman nou ye? M salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen kontan avèk ou jounen jodi an. Jodi an, kisa mwen vin fè? Mwen vin pataje ansanm avèk nou kèk vèsè. Mezanmi, cheve an twò long, ou konprann? Mwen vin pataje ansanm avèk nou kèk vèsè. Nou di Senyè an mèsi ki fè nou gras, nou kapab di Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Eternel nous a secouru. Nou pwofite okazyon pou nou remèsye chak grenn moun ki gentan abone avèk chanèl RSM nan, nou di w on gran mèsi e n ap mande w tanpri souple kontinye pataje videyo nou yo, ba nou kòmantè, like epi abone. E vèsè n ap pataje ansanm avèk ou jounen jodi an, se nan Matye chapitre 6, vèsè 19 jiska 21. Se vèsè sa n ap genyen pou nou pataje ansanm avèk ou jounen jodi an. Kisa vèsè sa yo di? Ne vous amassez pas des trésors sur la terre où la teigne et la rouille détruisent, et où les voleurs percent et dérobent. Mais amassez-vous des trésors dans le ciel où la teigne et la rouille ne détruisent point, et où les voleurs ne percent ni ne dérobent. Car là où est ton trésor, là aussi est ton cœur. Se sa vèsè a di. Là où est ton trésor, nan Matthieu chapitre 6, verset 21, là où est ton trésor, là aussi est ton cœur. Èske vèsè sa yo vle di nou pandan nou sou tè a, nou pa sipoze travay, nou pa sipoze genyen? Loin de là. Men, menm jan pwovèb lan di, li di kwa, lajan pa gen dwa, lajan ou sèvi avè l, se ou ki itilize l, donk se ou menm ki pou mèt lajan, lajan pa gen dwa mèt ou. Depi ou kite lajan mèt ou, se kòmsi ou tou prè lanfè paske ou prêt à tout pour avoir de l'argent. Donk, Bib lan di, e ranmase, pito nou ranmase trezò nou nan syèl lan. Gen moun ki kapab pran vèsè sa mal, ki panse lè yo di ranmase trezò nan syèl, li p ap travay, Bondye ba l sante, li prefere ret lakay li, li priye maten, midi, swa, epi tandiske l ap mande yon lòt moun. Mwen twouve sa li pa bon, paske plis ou bay se plis ou beni, se pa plis ou mande ou beni. Donk gen anpil moun, vèsè sa yo, yo pran l mal. Pou mwen menm, kòman mwen pran l? Egzanp, sa ou dwe bay plis enpòtans nan lavi w, se sèvi Bondye. Se li menm ki pou toujou, se li menm ki pou toujou an premye lye nan lavi ou. Egzanp, si w gen yon bagay ou pral fè depi ou gen Sentespri Bondye nan ou, depi Lespri Bondye nan ou, konsyans ou ap gentan di sa ke Bondye pa renmen li, li p ap fè Bondye plezi toudenkou. Se sa. Sa vle di, gen de bagay ou te ka fè kòmsi chanèlman, pou kò w, au niveau de la li ta byen bon. Ou t ap santi w byen bon. Men lè w panse, ou di, kèt mesye, mwen se kretyèn, m pa ka fè sa. Mwen se kretyen, m pa ka fè sa. Se sa, se nan sans sa pou mwen menm, trezò sa ou genyen l nan syèl la, paske ou p ap fè nenpòt bagay. Ou pa pral fè tripotay sou moun pour avoir de l'argent. Pou patwon an ka mete w nan yon pòs ki bokou pli elve, ou pa pral fè, ou pa pral lonje dwèt sou lòt la, fè tripotay sou li. Paske ou se kretyèn, ou se kretyen, ou ta toujou renmen byen pou lòt la. Si ou gen yon pòs pou monte, w ap jis monte ladan l konsa, men se pa moun, se pa yon lòt moun ou pral pyetine ki pou fè w monte. Epi, nou tou pwofite okazyon sa a, menm jan Bib la di, ne vous amassez pas des trésors sur la terre où la teigne et la rouille détruisent. Egzanp, si w renmen moun, ou renmen pwochen w, pèsòn moun pa ka vin retire lanmou sa a anndan w. Kisa? Ne vous amassez pas des trésors sur la terre. Egzanp, kisa tè a ba w? Li fè w rayi moun, li fè w egoyis. Li fè w anvyez. Sa vle di depi w wè moun nan genyen, ou wè se ou menm ki pou ta gen sa. Sa se trezò tè an li ye. Paske w ap mouri, depi w egoyis, ou toujou se ou menm ki pou gen sa, se ou menm ki pou plis genyen l, to ou ta. W ap fè yon bagay ki pou fin ak lavi w. Sa vle di men depi w renmen moun, ou renmen moun, ou ta renmen byen pou moun, Bondye li menm l ap toujou la pou ou, l ap toujou la pou louvri yon pòt pou ou, l ap toujou la pou li kapab pwoteje w. Se sa k fè mwen menm m pa ka rive konprann kòman yon moun fè kòmsi ou legliz epi tout anbisyon se lajan, kòmsi lajan se li menm ki Dye w, ou bliye fanmi w pou de lajan, ou pa gen kenn pwoblèm pou fè nenpòt ki bagay pou lajan. Aggée 2 verset 8 di, L'or et l'argent sont à moi, se pou Senyè li, nou jis bezwen lajan pou n sèvi pandan n ap viv sou tè a, nou bezwen lajan, nou bezwen pou nou travay, nou bezwen pou Senyè a ba nou fòs e ba nou sante pou nou travay, paske depi lè granparan nou yo te fin peche, sò nou se travay, se redi ak swè fwon nou pou nou manje. Men lè Bib lan di konsa, pa ramase trezò sou tè sa a, pandan ou menm w ap kalomnye do lòt lan pou kapab gen richès. Sa se youn nan yo. Se konsa mwen menm mwen konprann li. Pou w ka gen lajan ou prèt a tou. Epi w di w se kretyen. Pafwa mwen menm mwen konn ap mande èske gen kèk pastè legliz, èske yo panse se legliz ki gen plis kòb lan, ki ranmase plis kòb lan, èske se pastè sa yo k ap sove? Paske pandan w ap sere trezò nan syèl lan, men kijan, se pandan jèn nan li nan legliz ou an, l ap peri. Li pa ka manje, men ou toujou wè l la. Li pa, li, li poko ka fin, li poko gen laj pou l fin lekòl, chak jou wè l nan legliz, ou pa poze l kesyon. L ap louwe, l ap adore, wi, se yon bòn sè. Men w wè l ap depafini, sa pa gade w. Men kote, kote, kote mizerikòd lan mezanmi? Nou gen yon Dye mizerikòd, sa vle di, si n ap sèvi yon Dye mizerikòd, nou menm tou nou dwe gen zantray mizerikòd. Se pa Senyè a ki pral vini, e menm jan n di konsa, Senyè a pase pa ou menm pou preche levanjil, ebyen Senyè a ka pase pa ou menm pou sove ti malerèz sa, pou sove ti malere sa. Se la, lè sa, lè w ap ba li l, ou p ap bezwen antanke pastè pou ba l randevou, pou ba l randevou nan otèl, pou l al tann ou pou yon 5000 goud. Lè sa se sou tè a wi w ap fè trezò w. Men w ba li l san fòs kote. Ou ba li l san w pa panse l gen, san w pa panse anyen an retou. E ke Senyè ap remèt ou sa. Paske l di nan pawòl li, m te grangou. Èske w te ban m manje, m te toutouni? Èske w te ban m rad pou m mete? Se nan sans sa wi, n ap sere trezò nou nan syèl la. Se pa nan sans se, se ap pede plen pòch, epi lòt malerèz ap soufri. Mezanmi, vèsè 21 an di nou, Car là où est ton trésor, là aussi sera ton cœur. Pou moun pa fwa yo, n ap pale nan, nan domèn lòm, pou moun pa fwa yo ki, ki renmen, ki byen renmen, renmen tout bon, wi, yo di w trezò mwen bon, trezò m nan pa la, kè m pa la. Sa vle di moun nan, oubyen l renmen madanm ni, l renmen mennaj li, li renmen mari l. Ou wè depi w, depi w wè l pou kont li, ou gentan, ou gentan santi ke li gen yon moun li manke paske mesye an pa la, ou toujou wè yo ansanm, ou toujou wè yo byen. Malerezman, nan legliz nou yo, gen anpil ipokrizi nan sans sa. N ap pwofite pou nou voye mesaj sa, mezanmi silvouplè ede m fè videyo an mache tanpri souple. Abone chanèl RSM nan epi fè videyo yo mache tanpri. Nou menm ki legliz, ki marye avèk yon moun. Nou marye pou lavi, men marye la pa di nou mouri la. Pafwa, ou fè tout sa w ka fè antanke pèsòn. Lesansyèl, lè w marye, ou menm antanke mesye marye, antanke madanm marye, fè sa w dwe fè. Men si tout sa w fè, ou wè bagay lan soti, se pou l fin a lavi w, paske moun pa jwenn lavi nan makèt mezanmi. Se pa pou tèt pou yo rele w madan entèl, mesye entèl, pou w ap mouri anba yon nòs. Tandiske w byen konnen l pa bon pou ou. Epi mwen m ta renmen konnen si sa e pa ipokrit li rele. Mari ap maltrete w epi lè w ap moute sou cho w ap vin kenbe men l fè sa e makak. W ap fè makak. Ap kenbe men sa se de lipokrizi. Kenbe men se mon mari, se ma femme, se kwa sa hein? Mezanmi, nan levanjil Kris la pa gen kesyon de ipokrizi. Ann fè levanjil la byen epi nou menm tou. Bib la di aime ton prochain comme toi-même. Tande comme toi-même, pafwa nou renmen yon nèg plis ke tèt nou, nou renmen yon fanm plis ke tèt nou mezanmi. Pran pran sans kò nou. Ok Mezanmi, là où est ton trésor, là aussi sera ton cœur. Ebyen se Bondye w bay premye enpòtans nan lavi w? Se la trezò w ye, se lakay Senyè an. Là où est ton trésor, là aussi est ton cœur. Ann aprann renmen moun, ann aprann pataje, ann aprann renmen tèt nou. Bondye beni nou, pa bliye abone chanèl lan epi ede nou pataje videyo yo. Bondye pap manke pa beniw. Là où est ton trésor, là aussi est ton cœur. Que Dieu te bénisse. Que Dieu vous bénisse. Bondye beni nou.